Vini y ap vini menm. Fè m vin la ap tann li m pa ka wè. Se sèl pwoblèm sa m gen ak Ayisyen wi. Tèlman lo. A mafya m pa nan pawòl monchè. Pou sa nou mete m pou sa nou mete m chita la menm m ap tann ou m grangou menm m bezwen ale m pa ka. A monchè pa fòt mwen menm. Reta m pran nan wout mwen. Nou konn gen blokis nan wout la menm. Ou konn kòman sitiyasyon ye pou mwen. Lapolis la bay pwoblèm sa k fè m pa te vin pè sou lari a menm. Rele m di m sa menm. Rele m di m sa pou m te konn kisa pou m fè menm. Nou te vandredi w ap plen papa. Travay la menm. Se plas travay la pou wi. Se vre menm. Sa enpòtan wi. Ou sispann plen nan tèt la paske jèn gason pa ka rete san travay menm. A monchè, si w toujou jwenn plas travay la pou mwen baz, e si m ka kòmanse fè espò menm. Fè espò, fè espò frè m paske nan bon plas w ap mete w frè m. A monchè, se sa m t ap chèche. Bagay travay, ou ka touche chak semèn oubyen chak jou ou ka travay ou touche. A monchè, se sa m t ap chèche menm. On ba la bon Mexico sèlman, gwo gwo 380 sèlman. Nan lapolis la? Lapolis se lapolis monchè ou pase. Kòman sa fè ba ou gen plas travay la pou ou? Manman! Ou pa prale? Monchè, baz, ou gon pakèt zanmi baz, ki lèd m ansanm avè w sèl pou ipokrit. Nou pa griyen do. Yo te di m se yon ipokrit ou te ye m pa t janm kwè se ou ki te ipokrit. Kòman? Nan ki plas travay? Nan 400 mawozo. Kòman nan 400 mawozo? Se sa. Konpè, konpè m ou ye. Si Mino pas travay pou ou, ou te bezwen travay, chache travay la pou ou jwenn travay la. Men kounye a w ap manke m tèt ankò. Ou se ban m di w yon bagay. Wè ou menm, wè ou menm, se dèske m te gentan mande w sèvis ou rann mwen sèvis sa m pa nwi avè w. Men wè ou ipokrit. Ban m di w, non ban m krache m pale avè w. Ban m di w ipokrit men pou ki rezon? Men pou ki rezon? Pe la, pe don, m ap pale avè w, pe don. Ou tande ki mi, ki aktyalite, ou konnen? Mikaden ap fè Ayiti. Se pa, e pa, e pa. Hein? Kounye a ou pa wont ou di m konsa w chèche yon plas travay pou mwen nan kidnapin. Ou pa renmen Ou bezwen pou Michel te FIFA m depi anlè. Manman! Rantre kòb chak jou. Gwo tèt Facebook ou konn sa w ap fè pou mwen? Ou mèt kite m nan mizè a mwen menm djòb sa pa pou mwen. M pa ladan l bòsòm. M pa ladan l bòsòm. M pa ladan l bòsòm. Ou pa bezwen fè sa pou mwen bòsòm. Si w bezwen ke m gen 3 timoun pou kò m, mwen ap fè a ou bezwen pou se travay sa w bezwen pou m al fè monchè. Kòm ou pa bezwen. Ret ak travay ou tande vouzan pou ou tande.